Ki pozisyon w pa rapò avèk kidnapin nan ki gaye nan peyi a k ap simen latwoublay kay chak moun? Yo te pwomèt nou lekòl gratis, yo ba nou kidnapin. Mèsi ak atik 32.1 ki respekte. Men, fòk sous, vàn, rezo oubyen lekòl kidnapin nan gen plis estrikti, fòk li gen plis prensip. Premyèman, nou mande yo bay badj ak mayo pou kidnapè yo. Dezyèmman, chak moun ki fin peye lajan kidnapin yo, yo dwe ba yo resi. Si pa malè, yo ta kidnape yo yon dezyèm fwa, omwen, yo ta ba yo demi bous. Twazyèmman, fòk malere ak malerèz ka peye lajan sa a pa trimès. Katriyèmman, nou egzije yo anrejistre e fikse pri kidnapin nan an fonsyon de rantre chak moun. Senkyèmman, nou egzije yo ban nou rapò sou lajan sa a chak mwa. Sizyèmman, si pa malè, sous, vàn, rezo oubyen lekòl kidnapin nan ta kidnape yon moun ki p ap regle anyen ke pale anpil, tankou m konsa, yo dwe dedomaje l ak yon travay ki rantab. Ok, laprès pran tout revandikasyon yo pou l fè yo pase rive kote yo vle rive. Laprès! Si laprès pa t yon espas komèsyal pou metwopòl Karayib danse ibo, Ginen pa t ap voye sinyal tankou eklè nan linivè lè melodi Lavwadlamerik ta vle mennen nou nan sky, pandan yo sou planèt kreyòl, y ap panse ak vi nan galaksi, nan zenit. Yo fè pasifik pou Kiskeya ou Boyo a ka gen limyè, men podyab, san vizyon, yo voye n jiska orizon 2000. Mèsi laprès!